Shit. Nèg sa yo menm gen pou ba yo lè pou yo vin touche yo toujou yon pwoblèm. Mwen sa m ap fè pou yo ye, m ap tou ba yo galon pou desanm nan paske mwen gen pou m al Ozetazini. Fòk m al Ozetazini menn, lè di m ap tou bay, m ap tou bay tout travay menn, lè di gado, dja pou m pa pase desanm pap la menn, m ap fon sèl veye yo dja. Yo ok menn. Kote nèg yo se yo menn? Kote nèg yo dat sa menn? Bit bit, kote nèg sa yo menn? Jodi a m gen randevou avè yo, gade sa m pase nan biwo a la menn. Shit. Sa k ap fèt? La, la, nèg anfòm wi, yo. Bon m di w menn, m ap tann nou lontan la wi menn. Non, w konnen m. E sa m ap fè pou nou wi, e m te rele nou nan reyinyon Zelis Mega di nou, e m peye nou 2 mwa travay an plen, ok. Pase pou desanm nan m p ap la, m pral fè, e m pral pase vakans lan Ozetazini disi le premye m prale, sa m di w la, epi m ap tounen an janvye si Bondye vle, ou mèt pase nan biwo a, wè sa m ap di w la, nan lofis nan, y ap jere w, y ap jere tout bagay, ok menn. Bon travay wi menn. Pi la pa nan men nou, jere tout bagay. Pa gen pwoblèm, tèt frèt. Oh, Will! Mwen anfòm menn. Yo, monchè, sa k fè m fè w m rele w la, m pa pase nan lofis nan, monchè, m mete w alèz menn, m tou peye nou 2 mwa travay, sa vle di m tou ba nou regalo pou desanm nan, paske m gen pou m al pase vakans. Sa w di la? Ayiti pral pase vakans la? Oh! Jan m ap viv la, jèn ti gason m ye, ou ta renmen al pase vakans Ayiti? Ayiti banm di w papa, se yon peyi ki tèlman vin pa bon kounye a frè m. Menm chyen wi, yo kidnape. Mèt li pa ka peye, mèt li pa ka peye, yo fè kadejak sou chyen epi yo touye chyen an, yo fè babekyou avè l, yo fè bageda avè l epi yo vann li. Mezanmi! Chèf pa pale m de Ayiti menm tande pa monchè. Poukisa nou pa pale m de Ayiti? Pa pale tande frè pa m. E ou mèt al pran kòb ou frè m. Ja, konbyen kòb pa grav frè m. M te 2 mwa travay pou frè m. Pa gen pwoblèm. M te 25 mil pèso pou frè m. 25 mil pèso. Ya, pa gen pwoblèm frè pa m. Mèsi anpil a pwoche Ayiti w la. N ap ale. Mesye, gade sa travay la di non mesye. On peyi mesye, an lagang nan la depi nan èpòt la la ou gentan wè on nouvo vizaj ap vini, ti vizaj byen fre la, sa w tande la, kout brèt, kout fil wi, kidnapin gentan byen lanse pou mwen la wi, menm pwòp kolòn mwen ka tire m ankò wi. Mesye oo, men nèg ki mechan mesye, sa m pèdi nan on peyi konsa? Humm, lè Ayiti chanje omwen m al ladann.